Teyològ, Tawològ. Tawològ, padon, padon, padon. Kendy, e nou konnen e 23 jen sot pase a la, e Nègès Da, li pèdi lavi l nan Aken. Ki pwennvi ou gen sou lanmò Nègès Da? Bon, Nègès Da se yon misyon ke, jan n ap di lan, Limann Kazimi te gen potko fini. Nègès Da te vin fè 8 an pou l te fin fini li. Men se yon pwogram, men le monde des humains moun ap joure. Mande anraje, yo vle tiye fi a, yo vle mennen l la, men se yon konplo legliz, se yon mesye ki fèk rantre e nan gwoup e Toya a la, ki fèk rantre, se yon gason li ye, m espere ke dam nan mennen ankèt li chèche konprann li, li fèk rantre nan gwoupman an, e mètrès Da pran yon pwazon e mistikman. Men, se yon pwogram li ye, se konsa pou l te ale, moun yo pa konprann anyen sou latè. Se konsa pou l te ale, se te misyon l, se yon pwogram, men fòk se yon moun pou ki fè l ale. Fòk se yon bagay ki rive l. Ou konprann mwen, se yon pwogram li ye, men li pase pa, enèji an pase pa yon mesye, men legliz ladan l. Pou jis kounye a la, y ap bay bon manman toya lajan pou l rele fi a lajistis. Mistik pa gen bagay sa. Lajistis pa konn bay prèv mistik. Men, mwen kanpe dèyè ARL, mwen kanpe dèyè dam nan, m pa konn se Toya l rele paske m pa tèlman konn non l. E mwen kanpe avè l, gen anpil moun ki kanpe avè l, pa gen anyen k pral rive l. E ti fi an tou Da ap goumen tou dans l'autre monde pou sekirite e Toya. Men mesye sa li menm kijan l fè antre nan gwoup Toya a? Bon, m sot viv menm bagay avèk Toya, chans pou mwen menm m pa gentan mouri fè m la, m sot viv menm bagay a Toya, pran 2 moun foure nan sen m epi yo manke tiye m, fè konplo avèk 2 lòt moun, men chans gran kreyatè a la ki fè sa pa rive, men Toya pran nan yon pyèj, li pran nan yon pyèj, pase ke mesye sa, l ap konnen, depi m di li rive nan zòrèy l ap konnen, yon mesye ki fèk rantre nan gwoup la. Ou konprann mwen, w ap wè sa atravè l tawo, nou fè sa, men gen anpil lòt tou konfrè tou ki konnen sa m ap di an, se verite. Men e manbo Similòm pèdi. Ou pa sipoze ap pran kòb pou w ap fè yo kondane yon moun mal. Manbo Similòm voye mesaj la pou ou fè dezòd, bon m espere ke m pa kwè gen moun ki pral tande w ankò, ou pa kab fè dezòd sa. Ou sot di Da pran pwazon mistik. De pwazon mistik la. Nan ki kan l pran l? Nan kan Toya oubyen nan kan Wi, anndan e gwoupman an menm, m di w se yon mesye ki fèk rantre, se anndan gwoupman an menm, se yon pwazon. Sa vle di se ta mesye sa a ki pwazone? M wè ki pwazone Toya. Men, si yo te pran l, yo te mennen l tounen bay e manman espirityèl li, li te ka gen plis tan pou yo gentan fè yon seri de bagay. Paske li ba yo mesaj la di mennen l bay manman l, e pa manman e biyoloji non, manman espirityèl. Si yo te mennen l ba li, lè fini tou, Toya, timoun antre nan gad, yo pa ka fè dezòd sa. Men ni, men sa lemond pa vle. Pou m di nou anvan nou ale, se sa fè yo fè Michael Jackson sa. Depi w ap jere timoun 6 an, 7 an, w ap chanje may yo, yo p ap jwe avè w. Pa gen pwoblèm pou gen de moun 24 an, 15 an, moun sa yo gentan kwit deja, yo pèdi. Men depi w ap jere timoun 5, 6 an, 8 an pou vin fè yon lòt mond, y ap kraze w plat. Legliz ladann. Legliz bay mesye sa kòb, menm manbo Similòm, menm manman an tou, si n mennen ankèt, manman Toya ap envesti, e manman Da, y ap envesti nan li pou rele fi a lajistis. Kisa manbo Similòm fè menm? Manbo Similòm, kisa l fè menm? Li di se dam nan ki tiye, ki vann li pou l ka gen kòb. Ok, Taolo, èske pwazon mistik ou pale, èske atravè yon aliman yo ba Da? Wè, wè, pwazon mistik la sòti nan manje e tou sa. Wi, se yon pwazon mistik. Ou konprann ki sòti nan manje. Men Toya di se fyèv ki touye l. Yes. Toya di se fyèv ki touye Nègès Da. Bon, yo pa, menm li menm li pat konn sa l te genyen. Menm li menm. Yo mèt remande l ankò, menm li menm li pat konn sa l te genyen. Li nan mistik, y ap kouri avè l toupatou, yo di l gon fyèv. Men se konsa pou l vini. Men sèk Toya li a, poukisa l pat ka pwoteje Da? Bon, m pa konn si sèk Toya ye a granmoun, men yo gen dwa t ap fè yon bagay natirèl pou peyi yo. Ou konprann? Se yon bagay natirèl, pa t gen anyen mistik anndan baz Toya ARL. Kòm ou konprann de chante Nègès Da chante avan l mouri wi kote l di Bawon ap tann li, li pral yon kontra Bawon chante de se jan. Enben, se Mètrès Da se yon pwofetès li ye tou wi. Mètrès Da se yon pwofetès. Tande sa m di w, se Limane Casimir ki vin fè yon rès misyon. Ou wè fò li vini tou granmoun, tou dogwe. Se yon timoun ki vin tou dogwe, tou granmoun. Li konn sa l ap di yo, li gentan chante yo anvan l ale. Ou konprann? Men tout moun ka ale al jwenn bawon. Poukisa se Nègès Da mesye ou di a chwazi bay pwazon? Bon, gen, ok, la nou pral desann dans le monde des humains. Dans le monde des humains gen jalouzi pou monte w, gen jalouzi pou pwogrè, gen jalouzi. Men enèji an pase pa jalouzi pou l te ale konsa. Se konsa li. Men dans le monde des humains a zye sa n ap gade an, nou di tout bagay men nou pa gade a zye espirityèl. Men se yon pwogram li te ye, se konsa pou Da te ale. Men, Manbo Similòm, tèt chaje. Ou bay pwoblèm. Carolo, talè ou t ap pale de espri feminin ki sou peyi a, e anplis gen anpil gè k pral genyen nan geto yo. Èske se yon pwofesi oubyen se yon mesaj dirèkteman yo ba ou bay peyi Dayiti oubyen? Ok, e gè, e dènye gè k ap genyen pou geto an, se yon espri ke m te rele e sou kò yon moun ki tou di m bay mesaj sa, e anwo Matisan gon dènye lòbèy k ap fèt, yon dènye lòbèy. N ap di ok, m ap goumen pou m pa bliye, li di m bay sa pou li, men se li k di m bay sa pou li, espri sa rele britsoukou. Menm jan m di moun, e m sèvi bon, m sèvi move, espri sa se yon dyab li ye. Epi tou, e pou enèji feminin nan, m te fè rèv lan, m reve e yon dam ki gen yon wonn, ki penyen yon chou, ki gen yon wonn dèyè tèt li, m te di nou sa, l ap gade anfas palè a, men se dèyè do seminè m te wè l kanpe. Men li tou nwa, m pa wè figi l, s on onb. Kounye a sa m ap di, kyèt, m poko wè cheve sè Lora, men m wè Martine koupe cheve l, men dam mwen wè a, li fon chiyon, li fon chou. Men m vin ap okouran gon twazyèm dam ankò k monte la, ki se sè Fedline. E ant 3 de dam sa yo, sè Fedline, Martine, sè Lora, bon, ap gon sezisman. Paske m te wè dam sa penyen chou, m poko wè tèt sè Lora, men m wè Martine koupe cheve l, men lòt dam nan tou m konnen l gen cheve, men dam mwen te wè k ap gad palè a, dèyè do seminè la, li penyen chou, l gon gwo wonn dèyè tèt li, l fon chiyon. Elizabeth ap bay anpil pwofesi la, sa w konprann de pwofesi? Elizabeth e Petro. Bon, ou kwè m tèlman tande Elizabeth. Tande, e jan n ap di sa. Bon m di sa pou tout pèp ayisyen. Nou di, se pa de pwofetès, se pa de sesi, se pa de moun k ap bay lòd. Ok, se yon pyèj li ye. Ayisyen pa janm, lemond menm poko janm konprann Dye. Ou konn depi w konprann Dye, monchè, Dye dwòl, e mesaj Dye yo toujou dwòl. Li voye de moun, se menm jan n ap pran egzanp Laza e lòm rich, lè lòm rich lan rive, li di, Voye al di frè l yo men kijan pou yo viv pou pa vin kote l ye a, di nan, yo te voye kont moun deja pou yo tande. Se menm jan nou menm, depi moun pa vin pale n diri, pwa, mayi, lajan, sèks, lòbèy, moun sa pa bon pou nou. Afè gade men n pral wè, anvan ane a fini la, n ap pe bouch nou. Carolo, anvan nou fini.